Hey, bonjou, bonjou fanatik mwen yo, kòman nou ye? Ah, sa fè kèk jou nou pa wè m. Mwen la. Men m t ap soufri paske m te bezwen vin pale avè nou. Ou konnen tout sa k ap pase la yo, nan peyi m, m pa ka pa vin pale avèk nou. Paske m toujou di tout moun ki ka vin di de mo nan sa k ap fèt yo la, paske bagay yo reyèlman grav. Nou resi rive nan yon moman sa nou pa konn ki sen pou nou rele ankò ki pou pote nou sekou nan sa nou ye la a. Ebyen m te gen yon grip, grip la pa t ka pase. M touse anpil. Se gras a yon pitit gason m ki voye yon medikaman pou mwen, pitit mwen gason m m ap di w mèsi. Li di m mete lay, zonyon vyolèt la, jenjanm, siwo myèl, mete sitwon ladan l, epi graje yo. Lè m fin graje tout sa, m bat siwo myèl la ladan li avèk sitwon an, epi pou m pran l pa kiyè. Nou tout ki gen yon tous ki pa ka pase, eseye fè l. Li ede nou anpil, sitou pou lay la, Nou pa ka pran l nèt ale, depi grip la fin pase, n a kanpe l. Men li ede w pou gaz tou, li ede w pou fè vant ou kase tou, ou kapab toujou pran l yon 2 fwa nan semèn. Moun ki fè tansyon, ou fin konnen ou pa ka pran l chak jou. Men li vrèman bon, li ede sistèm ou, li ede sistèm iminitè w anpil. Donk si nou ka pran l, pran l, sitou peryòd ti fredi sa yo. Ebyen, fanatik mwen yo, m pa ta ka gen ti medikaman an, ti remèd sa, paske se pa chita pran boutèy siwo nèt ale, voye grenn nan bouch nou. Ou konnen tout sa yo, sa avèk li yo fè medikaman sa yo. Nou menm si nou gen medikaman natirèl nou, se ke m pa konn plis pase sa, tout sa m konnen, tout sa yon moun di m fè ki bon, m ap vin di nou pou nou fè l tou. Men espesyal la, se Ayiti. Espesyal la se nou menm Ayisyen. Mezanmi, m vin pale avè nou de tou e de ryen, de sa k ap pase nan peyi nou. Nou pa ka pa pale, fò nou pale mezanmi. Sitiyasyon an rive nan yon nivo fòk nou pale. Ebyen, sa m te vin di nou, mwen vin di nou konsa. Guy Philippe, mwen vin di w mèsi. Paske m pa konnen kisa k pase. Tout moun ki te konnen pou yo te fè yon bagay ak peyi a, yo pa t janm fè l. Ou fè 6 an deyò pou se ou k vini avèk yon enfòmasyon ke peyi a te bezwen tande. E pa sèl nou menm malere, e pa dyaspora sèlman, e tout moun ki te bezwen yon mesaj ki sa k ap sòti de Ayiti. Donk pèsòn pa t ka di l. Moun ou tande ki di w yo pa vle w, yo pa vle w la. Se wont yo wont wi. Tout moun ap pale, men akoz yo gen enterè yo nan sa k ap fèt la la, yo tout ap gade, chak moun ap pote yon mo men youn pa ka mache. Men ou menm, ou wè pèp la te bezwen pa w la, osi byen mwen menm tou. Mwen, m renmen gason ki solid. M renmen lè yon moun ap pale, paske se sa k fè yo chita blan blan, men m toujou di nou, blan an, kounye a blan an se po l. Men nou tout se blan. Sa k fè nou tout se blan, m vin wè tout sa n ap fè a, si nou di se blan ki rayi peyi a, sèke nou rayi peyi Dayiti. Nou rayi peyi Dayiti. Kèlkeswa jan pou peyi a ta sòti nan sa l ye la a, toujou gon moun ki mare pye l. Yo toujou gon mesaj y ap pote ki pou mete tout bagay dawonn ankò. Bagay la pa bon konsa. Guy Philippe, sa m vin di w, mete pantalon w nan tay ou. Moun ou tande k ap pale avèk ou, k ap voye mesaj ba ou. Gen moun ki di byen, genyen ki di mal. Toujou gen sa, toujou gen kritik, sitou o nivo de nou menm Ayisyen. Se sa nou fè pi byen ke kritike moun, pale moun mal. Sa nou konnen l nan bouch nou tout Ayisyen. Men, ou menm avèk Bondye w ki konnen kisa w te fè peyi a, paske jan w ap mande admisi pou tout moun, w ap mande admisi pou tout moun pase devan jij natirèl yo, ou konnen ou menm tou, si vin gen yon prezidan demen si Dye ve, fò w ta pase devan jij natirèl ou tou. Se pa konnen w pa konn sa, w pa pè pale, paske sa w te fè sou 2004 la, kisa l te ye? Se yon bagay tout moun t ap fè, e kontrè. Ou menm, bagay ki la aktyèlman, se yon bagay lame l ye. Se efektivman se sa m regrèt nan lame a. Paske polisye yo ou wè k la, Yo gen enterè yo nan sa k ap fèt la. Men lontan, lame a pa t gen kòb, li pa t gen anyen li t ap fonksyone non. Se toujou sou lòd li te ye wi. Men l pa t ap kite Ariel vin betize avèk li, jan Ariel fè tout tan sa a la a. Anyen pa janm mache. Pou Ariel rete jous se gang yo k resi met Ariel deyò. E mete deyò a, nou pa benefisye anyen nan sa. Paske Ariel te sipoze ret nan peyi a pou nou te mare l. Ariel fè pou nou mare Ariel, pou nou di Ariel tout lajan peyi a, ki sa l fè avè l. Nou bezwen mande l sa. Ebyen, Guy Philippe, ou di admisi, admisi a kapab ede, se laverite. Men ou fin konnen rankin ki nan peyi a la, se pa yon bagay ki ka pase konsa. Paske menm lè w ta di ke ou vle bay admisi a tout moun, gang yo, ou konnen Barbecue fin granmoun, Ti Lapli ap pran laj, tout gran mesye sa yo, y ap pran laj. Men gen sa yo rele lanmò 100 jou, gen Izo, pakèt timoun sa yo, yo menm yo poko wè klè non. Se sa k fè bagay la wè pa wè, ou te mèt fè gang yo antre nan malad la, a vrè di, yo gen travay, yo pa ka touye yo. On moun k ap di pou touye gang, ki kantite gang ou pral touye? Ou pa wè depi se Ayisyen nou tout se gang? Ou pa wè nou tout Ayisyen, rele sa nou tout se gang? Sa k pa gang yo, m ap di tout moun, se pa gang ak zam nou ye. Men gon jan nou fè l avèk pwòp on moun ki bò kote nou n ap trayi tou, nou vin sanse gang. Nou vin sanse gang. Paske gen de moun ki fè nou byen, olye nou fè l byen, nou menm se mal la nou wè pou nou fè l. Osi byen se menm jan avèk peyi Dayiti. Peyi Dayiti fè nou kòm pitit li, se nou ankò k kraze l ki mete l nan nivo sa poutèt lajan. Tout moun ki viktim nan men gang sa yo, kantite kidnapin, kantite vyole yo vyole fi. Donk m vin wè kote bagay la te ye la. Se te pou lajan dola 50 sa moun yo t ap touche a. Yo met peyi a nan sans pou dyaspora pa janm desann nan peyi a. Pou dyaspora rete deyò ap voye kòb ba yo. Se pa ti kras lajan non. 13 milya dola ap pase nan yon peyi pou pèsòn pa ka manje konsa. Depi lè yo sòti avèk yon mesaj ki di konsa, depi yo voye yon lajan pou ou se an ayisyen yo pral ba ou l nan biwo a. Depi lè sa nèg sa ap manje lajan sa sou do nou, pa gen yon moun ki pale pou nou. Tout moun yo fin miltimilyonè sou do dyaspora k ap pase mizè. Mezanmi si nou wè mizè dyaspora nan yon peyi pou leve le maten pou l al travay pou n ap pran dola sa a. Nou te mèt pran avyon 20 mil dola, 50 mil dola, depoze nou nan nenpòt peyi, n ap peye sa kanmenm. Se pou yo pran nou mete entèpòl dèyè nou, se pou yo arete nou, nou vòlè twòp, nou visye twòp, nou mechan twòp. Guy Philippe, nou bezwen w. Men ou gen anpil travay pou w fè. Ou gen anpil travay pou w fè. Èske w gen moun avè w pou fè travay sa a? Kolonèl Réby, m wè se yon moun pou w ta met bò kote w. Men lè l te rele apre w la, se menm jan l t ap rele apre yon pitit li. Li di pitit li a, atansyon! Si w al la, men sa k ka rive w. Efektivman, ou te wè sa nan Bsap yo. Ou pa wè jan yo touye Bsap yo? Se ou menm yo ta pral asasine, ou konn sa, e pa moun k ap di w sa, e ou di sa tou. Mwen menm, jan w fèt atansyon an, m kontan anpil wi. Oh oh! Guy Philippe, si w te pot tèt ou ale, yo gentan kraze w deja wi. Oh, ou t ap vin di w pral kraze sistèm, e jiskaprezan mwen menm, m pa mande w pou w al chita nan palè non, paske travay ou te vin fè a la, ou gentan fè l wi. Travay ou te vin fè a, ou gentan fè l. N ap mande w pou nou kontinye, sa k fè m ap mande w pou kontinye, se paske li, ide sa a, ide kraze sistèm nan, se nan bouch ou sèlman l ye. Pa gon moun ki te ka di l. Aprè prezidan Jovenel Moïse ki te rete, ki te di non ti rès la se pou pèp la. Jan w di l la tou, ou repete menm sa prezidan an t ap di a. Guy Philippe nou bezwen w, Guy Philippe nou pa ta renmen w mouri. Guy Philippe moun yo prè pou yo asasine w, nou pa ta renmen w mouri. Guy Philippe vòlè pa vle w di l vòlè, Guy Philippe yo dèyè w, Guy Philippe. Mwen menm toutotan w te ret nan kache w t ap pase mesaj m t ap pi byen kontan. Ou wè moun y ap pale w de palè, y ap pale w de prezidan, ou fin konnen, yo mete tout chay sou do w, se ou a Bondye w ki konn verite ak manti a. Mwen menm m pa pral di w ni manti, m pa pral di w ni se peche yo fè sou ou, se ou sèl. Mwen m toujou di sa, tout sa w moun fè nan lavi, ou mèt plede kou w plede, men Bondye, ou pa ka plede devan l, paske li menm l ap klere kote ou wè l ye la, l ap klere tout sa ki byen, tout sa ki mal. W ap plede ak kiyès? fin plede avèk ou, epi lè w vire tèt ou dèyè, ou santi w manyen machwè, ou di wi sa w di a, ou konnen ou manti. Donk se ou a Bondye w ki konnen Guy Philippe. Men, kenbe la Guy Philippe, ou gen dèyè w. Nasyon yo avè w. Pase sa m wè pèp ayisyen ap pase la, jan y ap touye yo, gang yo. Si nou gon travay nou ta di vrèman n ap fè yon tèt ansanm. Nou rele gwoup nou an Viv Ansanm. Viv Ansanm, kijan n ap viv ansanm la? Kantite moun mwen wè la ki nan grangou k ap mouri. Gade yon bato diri k ap vini, n ale nou kidnape bato diri a. Bon, èske se sèl nan site a k gen moun? Tout moun ap mouri pou lavi chè sa. M pa konn sa diri a t ap fè, si se yon moun ki achte diri a k voye l vini, nou sezi li. Gade kantite bagay nou kraze nan yon peyi. M pa konnen si se revolisyon an k kòmanse konsa. Si se revolisyon an k kòmanse konsa mezanmi, m ap mande nou menm ankò, fò nou toujou kenbe yon lit ki pou voye Entèpòl al mare vòlè yo, lajan k nan men yo a, lajan dola 50 sa, kantite lajan 13 milya dola sa, tout sa k te gen kay, tout sa k gen lajan labank, se pou nou sezi yo pou vin fè peyi a, refòme peyi a. Paske se yo k lakoz ki te mete zam nan men nou pou te peche dyaspora desann, pou dola 50 sa te ka toujou al nan pòch yo. Michel Martelly, mèsi. Mèsi Michel Martelly pou eta w met peyi Dayiti. Monchè, yo t ap rele w vakabon, se kounye a nou wè se yon pi gwo grenn vakabon Ayiti te ka fè nan vi l. Nou te konnen w wi, nou te wè w deja. Paske lontan premye ti kanaval ou ti mizik ou konn ap fè tout plas bwaye. Kantite kout manman ou konn ap lage minis, w ap joure manman, joure manman prezidan, ou joure manman tout moun nan figi tout timoun ki vin gade yon ti cha, yon ti kanaval gwo dimanch. W ap fè ou wè se betiz, se desann pantalon. Nou tout konnen se yon grenn vakabon w te ye. Men jèn yo, se nan ou yo te kwè. Sa k fè sa? Jèn yo pa gen sinema, yo pa gen travay, yo chaje ak strès, yo strese, yo bezwen yon bagay pou yo souke kò yo. Yo bezwen yon moun k ap fè yo chofe, yo bezwen yon moun k ap fè yo wè yo. Enben se te nan ou, ou menm poutan, se lajan w, se wout ou t ap fè pou t antre pou t al kraze peyi a. Men, kalkile w byen kantite jèn ki mouri sou reskonsablite nou, nou menm, nou menm chèf deta, nou menm ki reskonsab peyi a, nou menm ki fè kapital nou sou do peyi a, kantite pitit Bondye nou elimine sou konsyans nou. Se nou k fè gang yo elimine yo. Paske si nou te di, nou te pran sa yon manman, mizè yon manman pase avèk yon pitit, se pa sèl viktim yo sèlman non. Menm ti gang a sapat sa yo ou tande a, lè yo t ap rele bwa kale, kantite k mouri, se pa menm bwa kale sèlman. Lè w kenbe yon kote kiyès ki mouri? Pase gang ki te gen lontan yo pa yo ki gen kounya. Gang kounya se gang eklere, gang a gwo zam, gang ki chita yon kote k ap gade, ki voye bagay sou tèt pou yon palè, k ap kontwole tout sa k ap pase nan yon palè. Dyedwilme pa t gen bagay sa yo. Amaral pa t genyen yo. Labanyè pa t genyen yo. Tije pa t ko gentan bagay sa yo. Ak si yo te genyen l, m ta kapab di lè konsa, petèt peyi a sa rekòmanse, l ta gentan ap rekòmanse. Men kounye a la a, gang yo chita anndan lakay yo, e sa k fè tout moun ki panse fò yo mouri, fò w touye yo. E vre? Fò yo mouri, fò yo touye yo. Ou pa wè yo pi gen lespri pase menm lapolis la? Yo pi gen lespri pase lapolis la. Lapolis la konnen yo menm se pou yo y ap travay, tout sa k sòti, yo gentan fè yon tèks mesaj, yo voye di yo pa sòti non men n ap vin sou nou. Ret andedan wi, voye ti nèg yo deyò, n ap fè yon jan nou touye 2 grenn ladan yo. Tout se sou reskonsablite w. Tout se sou reskonsablite w nou menm Leta, nou menm Michel Martelly k te di peyi a. Pou nou pran kòb dola 50, pou nou tounen pran kòb sou minit telefòn, pou voye timoun lekòl, pou mete travay nan peyi a. Lajan sa se pa de bagay li t ap fè pou peyi a, pou jèn yo sispann mouri, sispann pran kanntè, sispann al nan yon lòt peyi. Olye nou fè sa, se kraze nou kraze peyi a. Nou kite. anpil manman pitit ap kriye. Nou kite anpil papa pitit. Gen moun ki gon sèl grenn pitit, se nan kondisyon sa l pèdi. Sa k pase, se sèl travay ki te gen. Gang ap rele yo vin travay. Yo leve, yo kite manman ak papa yo y al travay. Lè manman pase, l jwenn kadav la atè a, l ap boule nan dife. L ap kriye nan kè li. Li gon san k ap desann. Li mouri avan lè li. Tout se sou reskonsablite w paske l pa gen rele, l pa gen reponn. Se sèl grenn pitit sa l te genyen. Gade chay ki sou do nou. An nou konnen n ap pran elikoptè pou nou kouri al kache. Chay sa yo sou do nou an, nou bliye si gen yon Bondye k ap gade nou. N ap peye sa kanmenm wi. Sa nou pa wè a pi gran pase nou wi. Sa k ta di jounen jodi a, ou ta rete nan yon moman pou gade se konsa y ap kenbe vòlè jou an jou, jou an jou, chak jou leve. Gon dosye vòlè k devlope nan yon peyi. Tout sa k te konn fè mal yo mèt al kache, y ap mete yo deyò. Ou pa wè yon jou k rive la? Nou te konnen nou t ap rive la? Lontan, kantite, depi ki tan moun y ap kraze peyi a? Depi ki tan y ap vòlè konsa? Ebyen kounye a w pa wè kèlkeswa kote y ale, gon moun k ap fè yon ti videyo kanmenm pou di men vòlè a wi se la l ye tande. Pa al kache frè, ou pa bezwen al kache. Ni ou madanm, kote w ye a ak pitit ou, lapriyè, paske m ap toujou mande Bondye kouray pou timoun yo, pou klere yon limyè pou yo, petèt pou ba yo lavi, paske yo poko nan peye gwo dèt sa a. Men, se lajan k mete yo lekòl, se lajan k ba yo manje, se ou menm, yo menm ak Bondye k pral konnen, se paran yo ak Bondye k pral konnen. M pa mande pou anyen ta rive yo non, men se Bondye ki konn bagay sa, paske kantite peche ki sou tèt yo, avèk lajan sa yo pran, yo fè tout moun sa yo mouri, yo menm yo panse se byen y ap fè pou tèt yo, ebyen se sèl Bondye k pral konnen rekonpans yo. Ebyen Guy Philippe, rès la nan men w. Kenbe flanbo a byen wo Guy Philippe, kenbe l byen wo. Guy Philippe chak lè w pale, m fè tout semèn nan m ap tande vwa w wi. Pase mwen m pa gon gason k pale solid konsa pou peyi a non. Se sa peyi Dayiti bezwen aktyèlman wi. Ou wè menm fèt, tout fèt ki rive w tande moun pa fè nouvèl, yo pa fè, non peyi Dayiti pa bezwen fèt. Paske peyi Dayiti rive nan yon kote l pa gen konje pou li. Fò l ta ap travay maten, midi e swa pou moun ap panse, pale pou peyi a, fè sa w ka fè pou li, pou wè si peyi sa ta soti. Mezanmi nan ka ane n ap retire peyi sa kote l ye a. Se pa dènye bagay kraze boule wi. Babekyou, non, fon kanpe mezanmi, fon kanpe. Ase boule enstitisyon leta yo, ase boule ti bagay machann yo, ase boule ti biznis yo, ase boule yo. Paske se pa de ti kras mizè nou met deyò a la a. Tout moun ki t ap travay, tout moun ki te nan biwo yo, tout al chita. Pa gen travay nan peyi, se pa ti grangou k pral vin la. Men w bloke èpòt la, mezi moun ou voye al chita sou kont nou. Ariel fin ale, al fè pòs devan èpòt la, men fò èpòt la fonksyone. On èpòt on peyi pa ka rete san l pa fonksyone. Bato pa ka kanpe pou l bay manje nan peyi. Nou pa plante, nou pa gen anyen. Kisa moun pral manje? Non nou menm ki di viv ansanm nan, viv ansanm nan, li pa rive jis kote sa l sipoze rive a. Non, fò nou wè pitit peyi a, fòk li viv. E la l genyen, li pa gen lòt kote. Tout moun pa vwayaje, gon pakèt moun ki ret dèyè a la, fòk yo manje. Tèt viv ansanm nan, non, se kounye a se depoze lèzam. Depoze lèzam. Si nou gon grenn zam ki kenbe nan men nou, se tou pou jis bay tèt nou sekirite, paske nou fin konnen tout sa nou te fè, nou pap janm lib, se sèl netwayaj sa, pa konn ki, se Bondye sèlman ki pou ta fè netwayaj sa pou nou. Men, kòm yo di y ap ba nou admisi, si pou yo ba nou l, fò nou pap trayi peyi a toujou, fò nou pap touye pitit Bondye ankò. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Guy Philippe kenbe la, Kouray gasonm. Bondye avèw, zansèt yo avèw nan tout sa kap fèt, nou bezwen mo ou. Si pou al nan palè tou, n avèw, paske nou bezwen yon moun ki pou retire nou nan sa nou ye a, n avèw, tout moun dèyèw. Tout sak kapab dèyèw, sak pa kapab kap plenyen, plenyen. Se wont yo wont, paske yo la, yo pa konn kòman yo fè kite yon peyi rive konsa, yo wont pou se ou k sot nan prizon. Non. Guy Philippe fè travay ou. Travay peyi a se pou ou li ye. Pa okipe pèsonn kap pale. Pa tande kritik. Kritik lè yon moun kritike w, se yon lekòl li fè avè w. Se yon klas li fè avè w, tout sa w pat aprann, e pa rayi l rayi w non, kritik la. Non, li pa rayi w. Li fè w aprann de plis de sa ke w pat konnen. Mèsi bokou fanatik Madam Rachel yo. Babay. A la pwochèn.